M se sòlda ki soti nan katriyèm tribi sou bò solèy leve. Fanatik lafwa, fanatik setyèm jou, fanatik atchoula. Mwen envite nou pou n vin sipòte yon gwoup jèn k ap travay sou rezo a. Se yo m ap sipòte. Ede m, ede yo. Chanèl la rele IJP 3 Las TV. Sipòte yo nou p ap regrèt. Se menm travay la n ap fè. Se Chris One ale. Fanatik twoup Atchoula, ann sipòte jèn lakay. La foi, la confiance, la réalité, l'épreuve, les conséquences, la tentation. M sonje m te wè misye pa twò lontan non men m sonje m te wè misye. Serye man? Ebyen sa nou ta dwe fè la menm? Nou dwe libere misye, nou pa ka kite dyab fin pran sèvitè yo nan men non menn. Wi ebyen nou nan wout la deja pou n al libere nèg la monchè. Ebyen ann avanse men ou. N ap pase a laksyon. Ebyen nou pa ka kite sèvitè Bondye ap pase mizè anba dyab non. Wi sa l ye. Nou deklare. Senyè papa, nou mande w tanpri. O non de Jezi. Mande w tanpri Senyè, sèvitè w ki. Dye ki fè syèl la ak tè a kounye a. Ke dyab sa ki minote jenòm nan. O non de Jezi ke libere l kounye a o non de Jezi. Nou mande w Senyè, ou menm ki konn aji, ke le san de Jezi libere l o non de Jezi. Ke le san de Jezi libere l o non de Jezi. Ou menm ki konn aji kounye a, aji. Aji Senyè o non de Jezi. Senyè aji kounye a. Aji. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, aji kounye a menm. O non de Jésus, o non de Jésus. Le sang de Jésus. Ou menm ki konn aji. Le sang de Jésus. O non de Jésus. O non de Jésus. O non de Jésus. Pitit ou se pa janm pèdi batay. Le sang de Jésus. O non de Jésus. Le sang de Jésus. Senyè, ke w libere jenòm nan. Amen. Ke w libere l. O non de Jésus. O non de Jésus. O non de Jésus. Libération. Dife o non de Jésus. Dife o non de Jésus. Libération. Dife o non de Jésus. Senyè, ou konnen. Ou pa janm pèdi batay. Ou di nan pawòl ou, si nou mande, n ava jwenn. Kounye a nou mande w ke w libere jenòm sa. O non de Jezi, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, ke w pèdi pouvwa, ke w pèdi pouvwa, ke w pèdi pouvwa, ke w pèdi pouvwa, le sang de Jésus. Nou deklare ke o non de Jezi, le sang de Jésus, ke w pèdi batay, le sang de Jésus, aji, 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 dife o non de Jésus, dife o non de Jésus, aji Senyè, kounye a menm, n ap mande w, o non de Jésus. Libération pou sèvitè. O non de Jésus, Senyè, mèsi Senyè. Merci infiniment Seigneur. Mèsi Senyè, paske ou te kanpe pou nou. Nou konnen ke se ou menm ki Bondye nou. O non de Jésus. Oh, kote m ye la? Frè m nan. Wi. E m panse ke ou konvèti deja. Non, m pa ko non. Ebyen, m swete ou asepte Jezi. Ou wè sa k pase la? Non, m pa wè sa k pase a non. Ou wè kijan dyab pran yo minote w? E Bondye ki sot konbat pou ou la. Si se pa nou ki vin delivre w la, m pa kache di w, Ou t ap mouri deja, wi. Bondye fè gras li, li mete nou sou chemen an. A pouvwa Bondye ban nou, nou arive libere w. Se pa fòs pa nou, avèk fòs Bondye. Ah, se Jezi ki libere m? Wi, Jezi ki libere w. Kòman m ta fè m ta aksepte nonm sa a kòm sovè pèsonèl mwen? Li tou senp. Trè trè senp. E n ap priye pou ou, epi w ap dakò ke w aksepte Jezi kòm sovè w. Epi l ap avè w tout kote w pase. Pa gen pwoblèm non. E li menm, li pa janm di de mo pou l di ke si l te la, chwal li pa ta mouri. Non. Li di ke l ap avè w pou tout tan. E depi w fin pran l nan tout kote w pase, e li mèt dyab ta kwaze avè w, li p ap janm ka al avè w. Oke? Ok, ok. Ebyen, ann priye pou li. Senyè Jezi, jenòm sa, e nou ofri l ba ou, ke dyab li menm li te kenbe l an kaptivite. Nou konnen ke se ou menm ki mèt, ke se ou menm ki viktwa, ou menm ki konn fè tout bagay. Ke Senyè Jezi, jodi a nou remèt li ba ou. E li dakò, Senyè Papa, pou l aksepte w kòm sovè pèsonèl li. Chè Senyè, ou menm ki konn aji, ke w ava aji pou li, Senyè. E w ava sekirize l tout kote l pase. Nou remèt li ba ou. Ou menm ki konn sekirize l, ou menm ki konn sekirize l, w ava sekirize l, chè Senyè Papa. Nou konnen se ou menm ki mèt, ou menm ki viktwa. Aji pou li, Senyè. Nou pa priye w an kalite moun ki bon, men pou sa w fè pou nou, pou gras, pou amou fidèl ou. O non de Jezi Kri. Amèn. Frè m, e kounye a nou se frè nan levanjil. Ok. E nou swete w. Nou swete w chache yon legliz ou mache. Paske ou pa ka fin aksepte pou w chita lakay ou, chache yon legliz ou fè sou Bondye pou w mache legliz. Kòm nou prale, m ka al avè nou? Bon, nou menm nou pral lakay nou, byen ke nou nan fè isi, nou ka toujou al ansanm epi. Wi. Ok, non, mèsi man. Oh, w ap pran la menm? Oh, w ap bezwen fatige w non, paske m anfòm. Ok. Sure man. Ou pa bezwen pè man. Ou fè moun. Non, se pa fò non. Ok. Di m non sa k te pase a. Lòt jou men, pandan m t ap chache miksè a, pandan m nan wout la, m kwaze avèk Snelly. Epi. Snelly? Kiyès se Snelly? Yon ti sè wi men. M kwaze avèk li nan wout la. Li di m, m fè anpil pridans. Epi l ap pale m se miksè m bezwen. M ap chache l. Wi, nan wout la m kwaze yon ti tonton men. Kounye a misye di m l ap mennen m bay Liksè. Epi, man misye file an bon raje avè m. Oh, anba raje? Wi men. Mwen m konnen se kèk pwoblèm Liksè gen pandan l ap pase nan raje a. Mwen m ap swiv li vre. Oh! Gade mwen misye vin avèk gwo nèg. Lè m mande misye kot Liksè, li di m talè l pral montre m Liksè. Nèg la soti men, nèg sa tèlman fè simagri, si e pa Bondye men, m pa la non. Men, e, tankou ti tonton an te wè a, nan ki laj li ta ye? Ta nan dizan yo? Misye a nan 10, 11 an men. Se konbyen an te ankouraje avè l. Men ki fason, ki jan w wè misye? Yon ti nèg pye atè, yon mayo sou li, yon mouchwa mawon nan kou l. Mwen m pa t pote atansyon a sa piske m bezwen liksè. Men pandan nèg yo kanpe ap fè simagri, mwen m ap rele Jezi. Yon sè Snèlin wi kouri vin sove m. Monchè frè m, m manke pèdi w la. Wè, si Bondye pa yon gran Bondye non moun ap sèvi sa men. Non, Bondye n ap sèvi a pi fò. Gon pwovèb ki di ke yon moun pa sipoze sèvi de mèt alafwa. Baz, m pa kache di w si se de mèt n ap sèvi alafwa, ak ki lè ou te pèdi m. Si w te nan Jezi, ou te nan Satan, m panse ke bagay la t ap dwòl. Ou te pèdi m, monchè. Kenbe Bondye fò. Wi. Toujou priye, kwè nan lapriyè, gen kwayans. E m panse se li menm k ap fè wout avè w. Wi, si e pa sa, Monchè, m manke pawòl la, genlè se t ap dènye fwa ke m t ap. Dènye fwa. Kote nou blende twazyèm lè. Nan peyi sa papa, ou antre ou soti se gras Bondye. Mèsi. Bon bagay anpil. Sa mwen gen. Bonjour sè Sterlie, kòman w ye? Ok, ou te vin lakay mwen? Wi. Vin chita non. Ok, kòman w pase jou yo? Aktivite w byen? Wi. Kòman manmi w ye? Trè byen avèk Jezi. Ok, m kontan sa. Ou konnen bagay yo pa gen le chwa, menm ke bagay lan rèd, ou oblije avanse. Wi, li fè lè pou m ale wi frè Arensky, paske m deyò lontan, li fè lè pou m antre. Enben banm mete w deyò menm. Monchè, li pa enpòtan wi, men kanmenm, ou chwazi mete m deyò. E, talè pou m manje chimiz mwen, m pa ka sot deyò konsa. Chemiz ou pa janm ranje nan. Bagay yo, m kòmanse gwo nèg. Se sa li ye. M ale frè. E levanjil la pou nou fè, nou pa ka fè lòt bagay. Sa w te pote pou mwen la, ou te pase wè m? Wi. Ou te pase wè mwen? Wi. Ok, m kontan jès la wi, sa fè m plezi a chak fwa ke yon sè pase wè ou, sa son benediksyon ke li ye paske se pa tout moun ki jwenn sa. M kontan sa wi. Wi. Dakò sè m cheri. Bon Maka, ban m di w menn, ou wè tout anndan legliz, moun yo toujou ap pale de Bondye, Bondye, toujou ap pale Jezi ap vini, ap vin dèyè pitit li. Depi m timoun, m tande bagay sa. Ou wè pou ou menm si w ta tande l ou pa bezwen etone. Ki vle di bagay Bondye a, bagay sa pa egziste menn. Ou wè sa m di w la menn? Bagay sa pa egziste. Ou wè bò isi, men sa t egziste pou nou menn. Sa. Men sa t egziste pou nou. Bon wè menm, tout sa k ap pran pòz yo se bon levanjil. Nan degwenn tout nèt. M ap tounen pongongon pou yo. Ou wè sa m di w la? Ok, m panse pou nou kontinye, kòm ou te konn sijè a deja ki se la discipline est l'outil de la réussite. Donk m ap li pou nou nan Pwovèb 23, vèsè 23. Ah, ok. Pwovèb 23, vèsè 23, pa vre? Wi. Ok, li di, Acquiers la vérité et ne ne vends pas la sagesse, l'instruction et l'intelligence. E m panse ou li l deja. E ou konnen gen plizyè vèsyon. Nan vèsyon pa m nan li di apprendre à être véridique, discipliné et ne gaspille pas e ses qualités. Ebyen, kòm ou konnen jodi a n ap pale de disiplin. Ou konnen lavi a li menm li fèt avèk disiplin. Pa gon bagay ke w ap fè, si l pa gen disiplin, li p ap mache. Si m pran legliz, si pa egzanp ke nou konnen pifò legliz yo, lekòl di dimanch li fèt avèk setè, gen sa ki fèt avèk sizè. Dirèkteman depi lekòl la fèt, fòk moun nan li menm li gentan prezan. E m te kapab di sèvant yo, sèvitè yo, fòk yo menm yo prezan. Nou dwe tande pawòl Bondye, tankou lè etid ap fè, nou dwe gen disiplin. Pa egzanp, si nou konnen, m te kapab di etid la l ap fèt avèk swa 5 è nan aprè midi, nou dwe vin avèk lè dekwa pou nou kapab tande pawòl. Men e sa ke y ap pale w de disiplin. Disiplin nan, se ansanm de règleman, m te kapab di prensip yo dwe respekte. Paske si legliz la li antre a 8 è, nou dwe fè tout efò pou nou vini avèk 8 è. Anyen pa fèt san disiplin. Si n ap gade, e si nou pran yon lekòl, si nou di ke lekòl la li antre avèk 7 è, si ou wè elèv ap vini avèk 8 è, sa vle di lekòl la li menm li pa gen disiplin. Pa gen yon bagay ke w ap fè, si l pa gen disiplin pou li byen mache. Enstitisyon sa w genyen la, li pa gen disiplin, ou pa met yon disiplin ladan l, se gade w ap gade w ap wè l kraze. Depi yon bagay pa gen disiplin, ou mèt konnen se pou de twa jou la li p ap byen mache. Ok. Pou nou kontinye, yo di disiplin se yon ansanm de lwa ak règleman ke nou dwe soumèt anba yo. Se menm sa m t ap pale w la. Disiplin nan, se yon ansanm de lwa nou dwe soumèt avèk yo. Sa vle di ke si ou menm ou se direktè yon enstitisyon, e m te kapab di, w ap pale, e ou di elèv yo men sa pou yo fè. Pa egzanp, ou se direktè yon lekòl, ou di elèv yo men sa pou yo fè, yo dwe koube anba swa m te kapab di lwa a. Apre sa, si yo pa koube anba l, ou mèt konnen. Gen sanksyon ki rezève pou sa. Trè byen. Èske ou konn Sè Rit? Ti dam konn ap pale avè a wi? Ou rekonèt li? Enben oke. M pral voye w arete l pou mwen. Ou tande gason? M konnen w ka fè sa. Pitit tig, se tig. Al arete l pou mwen gason. Tande. Ale. Ou konnen, si yon sosyete, li menm swa m te kapab di menm jan nou te pale a, yon enstitisyon, li pa respekte disiplin nan, anyen p ap mache. E menm, lè w pral legliz tou, ou dwe bay tèt ou yon disiplin. Se pa paske ou pral lekòl la pou di m wi, piske yo di w ou se pwofesè lekòl. Lekòl antre avèk sizè, yo di w ke wi, ou fè efò w al avèk sizè. Men poukisa se lè legliz la menm, ou konnen legliz la li menm se avèk sizè yo antre, ou pa ka fè tout efò pou vin avèk sizè? Ou dwe fè maksimòm efò paske sa a se pawòl Bondye fòk ou tande l. Mwen sa toujou gon dekourajman. Lè wè moun nan fè tout emèjennsi, yon bagay lekòl oubyen yon ba anbasad la, li toujou fè efò pou l gentan la alè. Men legliz la li pa. Bon trè byen pou egzanp sa ou pran an. Paske ou prale, si y ap ba w yon, pa egzanp ou pral vwayaje, dirèkteman ou konnen avyon ap pran vòl avèk 11 è, m pa kache di w depi avèk 9 è. Ou gentan la deja. Ou gentan la. Men poukisa legliz la nou menm nou dwe fè maksimòm efò paske fò nou dwe respekte pawòl Bondye paske tout sa wap fè si w pa envite Bondye ladann li pap byen mache ok yo di disiplin se zouti nou bezwen pou nou rive fè siksè pa gon bagay wap fè ou bezwen fè pou nou fè siksè nou dwe gen disiplin menm jan nou tap pale de legliz la ou gen yon swa yon boutik Swa yon, m pa konnen, nenpòt sa l te yon magazen, men li pa gen disiplin. Kijan l ap fè mache? Kounye a la oke, ou gen yon bagay la, swa ou gen yon, swa yon restoran oubyen, li dwe gen yon disiplin. Èske, oke, ou fè yon restoran la, epi ou wè moun ap antre jan yo vle, vag ke vag. Ou panse bagay sa a gen disiplin, w ap wè gen de moun k ap bezwen antre, yo p ap ka antre. Y ap di ke moun sa a li menm li san prensip, bagay sa a pa gen disiplin, yo p ap ka rete. Yo di ankò disiplin nan ap ede nou vin bon sitwayen demen. Kòman ou konprann sa menm? Depi kay paran, depi w ap leve timoun, disiplin nan, paran w dwe enkarne sa nan lespri w. Dwe leve w nan disiplin. Paske si w pa gen disiplin depi lè w timoun, se pa lè w gran ou pral gen disiplin, dakò? Wi, e sa. Paske lè w vin gran, gen de bagay ou pral fè, se akoz de disiplin. Pa moun, ou pral wè jan w ap reyaji nan lari tout kote, ou pral wè se paran w ki mal elve w. Donk, ou ta manti gen de lè paran konn fè tout sa l kapab pou l rann timoun sa l gen prensip avè vi. Men, li pa rive rete sou li nan verite. Wi, e gon vèsè ki pale de sa wi, men n ap rive sou li. Yo di ke disiplin nan se zouti nou bezwen pou nou fè e pou nou rive fè siksè nan travay, nan fanmi w, legliz ak anpil lòt bagay. E menm jan w t ap pale a, nan fanmi w dirèkteman pou w rive, pou w fè siksè ou dwe respekte prensip yo, ou dwe respekte sa granmoun nan di w la paske m te kapab di, si granmoun nan li menm li di w pa soti deyò a, ou dwe pa soti, ou dwe koube anba l, se sa. Wi, menm jan tou, ou ka gen talan, ou ka gen talan, li ka rann ou rive wo, fè anpil eksplwa, men si w pa gen disiplin, ou pap janm ka rete o somè vre. Trè byen. Yo di disiplin nan ap ede nou vin, wi, trè nou te pran sa a, vin bon sitwayen. Wi, se li menm k ap ede w. Si w pa gen disiplin, y ap ba w yon djòb la, yo konnen w pa gen disiplin. Ou panse yo pral pran w pou yo mete w nan djòb la? Yo p ap janm pran w. Paske yo gentan konnen w pa gen disiplin. Yo konnen w p ap vin alè. Yo konnen swa e, e, e. W ap vini vak ki vak nan travay la. Trè byen. Swa w pa gen etik tou. Tout sa w antre ladan l. Èske w ap jwenn djòb la? W p ap jwenn li. Lè konsa, ou menm ou te kapab gen tout chans ou pou benefisye yon bagay, epi lè w gade w wè se atò. Akoz de mank disiplin. Trè byen. Lè konsa w pral di konsa, o, se chans ou pa genyen, sesi sela, epi se e disiplin, mank de disiplin, e disiplin. Tann di se pa se chans li pa gen, petèt e disiplin li pa gen.